Istwa bandi an Ayiti, Lanmò 100 jou pale. Li di anpil koze nan Boukante Lapawòl. Rete la. Nou pral tande koze. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl paw la, Info 509 Promo. Ann ale, ann al tande. Lanmò 100 jou, bon ou gentan konekte, fon ti bese volim radyo la silteplè. Ya m la wi. Bonsoir, kouman w ye? Gras a Dye, ke Bondye gad lavi nou, nap ba lavi a trèt. Ou an dirèk avèk. Mwen menm se lanmò 100 jou granmoun. Le mond konnen m se lanmò 100 jou. Bakiyèt pa pè vag. Fon ti bese volim nan tanpri. Fon ti bese volim radyo k bò kote w la silteplè. Ya m pa m pa kot radyo a menm non. M pa kot radyo a menm. Ok. Depi sa genyen 9 jou depi enfòmasyon an ap sikile dan laprès e baz 400 mawozo kidnape plizyè moun, ladan yo gen prèt katolik, gen sè relijyez, e èske w ka konfime enfòmasyon sa, èske efektivman moun sa yo se nan men nou yo ye? Frè m, mwen menm m ap di w yon bagay, e lemond konnen, lemond ap tande m, menm lemond konnen mwen menm bagay kidnapin nan se pa yon bagay m asosyasyon avè. E m te toujou konn pale nèg yo, m te di nèg yo mesye, e le moman tout zam ap bèbè nan yon peyi e pa zam pa m nan k pa ka bèbè. E pa dyab m dyab ase pwen, sa pa ka, e pa demon m demon ase pwen pou nou pa ka chita pale avè m pou nou di lanmò 100 jou kit an gwo, kit an detay, men kòman sa ka vini. Mesye imajine nou byen pou wè. Lè m di nèg yo ke mesye m vle zam mwen bèbè, men kisa m vle, men kisa m vle, sa nèg yo fè? Nèg yo e kay mwen yo vin kraze, kay malere nan zòn nan yo vin kraze. Sa y ap fè? Mechan ap fè m pi mechan oubyen dou y ap fè m pi dou? E pa bliye m te di, m te di nèg yo yon grenn bagay. M te di nèg yo mesye mwen menm lè m frape pye m atè m kanpe an granmoun, e mwen menm Rès pou kè wi frè m. Pase mwen menm m te di konsa mwen menm sa m vle a e li pou l ye. Men lanmò 100 jou di mwen kouman moun yo ye kouman sante yo ye. Bon mwen menm m pa mwen menm m te pale m te pale ba nèg yo m te ba nèg yo 24 èdtan m te ba nèg yo 24 èdtan pase mwen menm m pa gen lopital lakay mwen m pa gen anyen lakay mwen. Si m te gen lopital lakay mwen, e pa konsa lakay mwen t ap ye, ou konprann? Ay, mwen m te ba nèg yo 24 èdtan, sa gen pou, nèg yo konn sa yo gen pou yo di a. Mwen, mwen. Non, ou te bay nèg yo, ou te bay nèg yo 24 èdtan pou fè kisa? Pou fè kisa? Pou yo di sa y ap di a, yo konn sa pou yo di a, monchè. Men èske. Ni, ni, tande, tande, ni desizyon m ap pran, m pa ka pran l mwen menm sèlman. M ap pran desizyon a tout baz mwen nèt. Ou konprann? M ap pran desizyon an antye. M pa ka pran desizyon an mwen menm sèlman. Desizyon m gen pou m pran an la. Ok, men kouman sante moun yo ye? Paske yo di ladan yo gen ki pa twò byen, gen ki malad, ki te deja malad deja. Kouman sante yo ye? Bon, imedyatman, si si yo te konnen yo gen moun ki pa viv sante, sa gen yo gen pou regle a, yo t ap oblije regle l pi rapid epi pou moun yo al jwenn yo. Men, kòman nou trete yo? Èske nou byen trete moun yo jiskaprezan? Piske mwen aprann ke nou te libere manman an. M te konn trete yo, m te konn trete yo byen vre wi, men kounye a m vin pwouve ke m pa gen lopital lakay mwen, ni m pa gen òfelina lakay mwen, kounye a m pa dwe moun manje lakay mwen menm. Sa vle di ke gen plizyè jou la ou pa ba yo manje? Mwen menm m di w konsa, mwen menm m di w bagay la vin chanje faz, aktyèlman m pa ba moun manje lakay mwen. M pa t di w m pa t konn ba yo manje? Tout jou sa yo fè a, jodi a fè yo 9 jou yo t ap mouri. Ok, mwen, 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 mwen gon bann nèg ki bay do, mwen wè gen zam ki t ap etale. Èske, èske jodi an nou menm tou nan, nan baz 400 Mawozo, èske n pa deside pou ke nou finalman depoze lèzam, remèt lèzam pou n rantre nan lavi nòmal jan sa te ye dan le tan? Radio Mega. Tande sa m ap di w la frè m, koute l tande l. E lè m te. Zam lan nou pa t fèt avè l non. Ni zam lan nou pa t fèt avè l. Nou pa t chwazi manyen zam non. Nou menm, Nou menm se bagay politik nou mennen, bagay politik nou fè, men tout nèg fè politik li nan fason pa l. E pa nou menm, e pa nou menm a moun nou t ap mache a l pa bon, a lòt moun nou vin mache a kounye a la li menm. Se menm e arete mare l koumanse mare nou met nan prizon, mare l koumanse mare nou met nan prizon. M pral di w grenn bagay. A ki moun nou t ap mache? A ki moun nou t ap mache? Twòp zo nan kalalou, m poko ap di w bagay sa. Mesye, lè m te di pou nèg yo fè zam mwen bèbè, sa nèg yo te ban m pou rekonpans? Nèg yo e lakay granmoun mwen yo te vin kraze, kraze kay ti malere nan zòn nan, kraze legliz nan zòn nan. Nèg yo e mechan, y ap fè m pi mechan mèt la. M te di nèg yo mwen menm, lè m frape pye m atè, m ap ba lemond soufrans ke pou l tande jous nan zo. Lanmò 100 jou, ou konnen ke gon bann moun nan legliz katolik kap koute n la. Dayè, lakay ou, ou genyen 2 prèt, ou gen 2 sè relijyez. Ou fè on gwo jès dènyèman, ou libere manman pè a, piske li pat viv sante. Èske w kapab di pou peyi a la jodi an, kisa pou yo fè, kisa ou mande pou ke moun sa yo jwenn liberasyon yo. Di l pou tout peyi a ka tande l, pou ke si gen de efò k pou fèt pou yo fè l. Yo konn sa pou yo fè a trè byen. M pral di w grenn bagay. Oh ok. Kote lekòl moun sa yo t pi chè an Ayiti? Ou konprann? Lekòl moun sa yo konn sa pou yo fè a wi frè m. Trè byen, ou wè trè byento, e 13 ki poko mare 14. Ou wè kou boje sa vire sou bonèt y ap konn sa pou yo fè a. Non men si sosyete a, si peyi a ka ba yon kout men, fò di sa l ye, omwen moun yo ka ba yon kout men. Non men nou pa ka ret nan yon piblik pou nou di sa nou vle a, e bagay pèsonèl. E bagay pèsonèl li ye. Men, ok, m pral di yon bagay, menm jan lè yo antre nan yon geto, e vèbal yo antre nan yon geto, e pa prive li ye, e pa chita pale. Men lè w pale avè yo, yo menm yo pale avè w tou, kisa yo eksplike w? Yo di w ke yo pa gen mwayen pou sa, sa w ka fè pou yo? Moun nan serye, pouvwa konn sa pou l fè a, tande frè. An, se pouvwa, a pouvwa n ap negosye dirèkteman? Wi, nou p ap negosye a pouvwa, men l konn sa pou l fè a. Bon, Lanmò gen 2 kesyon m ap poze w la ankò pou n ale, piske m konnen ke gen anpil lòt bagay ki ou gen pou regle. E jodi a la, kouman nou menm nan baz sa a, nou òganize nou, piske nou tande G9 an fanmi, yo menm yo regwoupe yo, yo gen baz yo, genyen Gran Ravin avèk baz 5 segond ki antann yo, ou menm tou, èske w gen 2 alye nan ling nan? Non, kite m di w grenn bagay. Ou wè, on sèl grenn bagay m ap di, kite nèg yo fè emosyon. Fè yo fè kaka. Ou wè depi nèg yo fè emosyon, fè yo fè kaka, yo met on pye, on pwent pye sou lari a, m tou gaye wonn nan. Arepiye. M tou gaye wonn nan, granmoun. Bon, gen anpil moun, gen anpil moun. Dènyè kesyon m ap poze w ankò, paske se pou sa jisteman ke nou te rele w, nou te bezwen kominike avè w. Mwen ap pale pawòl Sena, Sena, e pou yo bay Sena e pou mwen. Lanmò 100 jou, dènyè kesyon n ap poze w, paske se sa k enpòtan pou nou. Di nou, lè w gade moun. Kaka e granmoun, m tou prè pou m voye kaka, m tou prè pou m voye kaka granmoun. Talè granmoun, fon ti poze granmoun, banm mande w sa e baz pa m. E èske kòman san kòman w wè moun yo, sante yo, se sa sèlman ki enpòtan pou nou. Peyi a bezwen konnen kouman sante yo ye. Èske yo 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 byen, yo pa pi mal? Yo pa gen, yo pa pi mal. Ok, men w sot di ke ou pa ba yo manje, kontinye jere yo, paske se moun menm jan avè nou yo ye, ou konprann? Moun sa yo pa menm konn anyen de sa k ap pase, èske w konprann? Tande, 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 tande. Mwen di w ke m pran yon desizyon jodi a, ke m apre jodi a m p ap ba moun manje lakay mwen, e sa m di w ankò. Men m pa di w nou pa ba yo manje, si nou pa ta ba yo manje a 9 jou sa, sa yo t ap viv? Ok, ok. Men enfòmasyon fè konprann ke pou n te libere manman an, nou te, se yon ti mwayen yo te bay. Èske w konfime sa? Kijan w di l? Pou yo te, pou baz ou a te libere manman an, te lage pye manman an, te gen yon ti mwayen ki te rive vin jwenn ou. Bon, bon m di w grenn bagay, pase nou gen manman tou, ou konprann, nou gen manman, pase nou menm, nou gon jan nou reflechi, e pèp la k ap di nou dis, nou dat, nou sesi, nou sela ba. Manman an malad li menm son granmoun li ye l malad bokit trè byento nou voye manman an ale. Paske mwen sonje, mwen sonje. Jan nou wè l. Mwen sonje nan yon antèman ou t ap asiste, mwen sonje jan w t ap kriye wi, te gen yon granmoun ki te mouri, m pa konn si se grann ou byen manman w. Non, manman, manman an pa, granmoun nan pa enpòtan pou nou, e fransè yo te enpòtan pou nou nou menm. Radio Mega. Fransè yo? Wi. Sa vle di kisa? Ah wi, Radio Mega. Fransè yo k fè peyi a rive kote l ye a granmoun. Ou di e fransè yo ki enpòtan pou ou, sa vle di kisa lanmò? Kijan? Ou di se fransè yo ki enpòtan pou ou, sa vle di kisa? Valè lajan yo dwe Ayiti. Enben ok. Lanmò, anvan nou ale, e peyi ap koute w la. Bon yo menm ki met Ayiti jan l ye a. Bon yo vin prete lajan ale. Granmoun yo konn sa pou yo fè atè byen tande papa. Tout peyi ap koute w la, ki dènye mo, ki dènye fraz ou gen pou tout nasyon k ap tande w? Ah mwen, dènye fraz m gen pou tout nasyon k ap tande m nan l pa piblik granmoun, e prive sa ye. Ok. Menm moun k ap koute n yo, ou pa gen anyen w ap di yo tou? Sosyete a, popilasyon an? Non. Non, menm popilasyon ap felisite m pou sa mwen bay kidnapin nan e pa bagay mwen menm m te fil, ou konprann? Paske tout moun konnen e pa bagay ki te nan ni panse nou, nan ni dosye nou. Tèlman ni pou jous kounye a nou poko fè kidnapin non. Ou konprann? Paske chante a di w bosou wawa nèg yo fè m fache. Nèg yo fè m fache jis nan zo la. Men sa w fè a la, kouman l rele? Enben, sa m fè a, kouman l rele? Si m fè l, e yo k fè m fè l? E pa m te di nèg yo fè zam mwen bèbè pou larekonpans? E kay malere yo vin kraze nan zòn nan, e lakou m yo vin kraze nan zòn nan, sa yo pa t ap fèt? Mèsi anpil lanmò. E mwen te kontan e fè ti koze sa. Ou konprann? Sa vle di ke e bon, lanmò 100 jou di yon bagay ki enpòtan la. Li di ke e se fransè yo ki enpòtan pou li. Men poukisa w pa libere lòt moun yo? Kondisyon poko akonpli. Mèsi anpil lanmò. Kenbe la. Radio Mega. Nou menm nou pa depan de pèsòn ke nèg anlè a ke dyab non tande granmoun. Non men si w te gen respè pou lwa yo, si w te gen respè pou ginen yo tou. Men lè yo te vin kraze kay malere yo, pat gen plenyen. Non men se pa moun sa yo ki te kraze kay malere yo lanmò. Tande, tande, tande. Si w gen respè pou ginen yo, si w gen respè pou Èzili, si w gen respè pou gwo lwa ke m konn wè anndan lakay ou yo la, sa vle di ke kanmenm kèlke pa moun sa yo se pa yo menm, moun sa yo pa konn anyen. Dayè se de prèt yo ye, se de relijye yo ye. Pa bliye fransè nan peyi a e prezidan reskonsab yo. E pou prezidan di sa lap di a osi. Radio Mega. Mèsi lanmò 100 jou. Nenpòt 7 cha blende avèk plizyè bakòp. Lè nou vle avè yo, nèg sa, nèg sa yo al nan kloti m nan, nèg yo lage yon bon nan kloti m lan atè granmoun. Aprè nèg sa yo, aprè nèg sa yo sa ap mache fè granmoun, m pral mache tiye yo semèn nan. Bon m di w, nèg yo di yo retire anpil sèkèy avèk moun ladan yo lanmò. Anpil sèkèy, oh, sa w ap fè la granmoun, e pa dyab m ap sèvi. Nèg yo retire anpil sèkèy. Nèg yo boule sèkèy, yo retire sèkèy. Y a la sèkèy? Nèg yo voye gaz, yo boule sèkèy. Ah granmoun nèg sa yo pou mwen e ti kaka yo ye. Kòm. Ou wè kounya la m koupe tout tout e abri m pral fè la pou m pèse bal nan mouda nèg sa yo a bon kout poud. Demanti nèg sa yo kou wè chen ok non vin tout bakòp sa. Mwen m gen brenn m gen brenn a 400 mawozo m fout lage vit machin nou atè. Nèg yo vle pou m fizye pou m fè l fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini yo kraze l ankò fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. Sa w fè la? Tankou lè, m pral di w. Lè yo vini, yo kraze kloti a. E chimè yo pi fè m chimè, granmoun. De je yo fi de je. Sa yo fè la? Sa yo fè la? Se te koute w ap tande. M konnen nèg ki chèf lapolis la. M konnen Jovenel pa janm nan krèk a moun. M konnen banda yo pre bout. Banda yo pre bout, kite yo. Peyi a e pou yo l ye, kite yo fè sa yo vle. Men èske gen sòlda k tonbe vre Lanmò 100 jou? Sòlda tonbe, ki bò? Non gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi a bè a pat tomat. A kwè konbyen fwa m di w sòlda men mwen t ba yo zam. Sa w di konsa bay sòlda tonbe. Se pa sòlda tonbe sa. Mezanmi ou wè pou mwen menm? Mwen tande nèg yo ap pale kaka pou mwen, nèg yo mèt ban m tout inite lapolis la. E pou mwen si m ap deplase pral nan yon lòt zòn. Bon mwen menm lakay mwen pou mwen gen kote lakay mwen tonnè boule m depi m piti m poko janm konnen non. Nèg yo konnen m byen plase, pa okipe yo, kaka k ap fèt. Granmoun ou konnen e konsa yo ye, m pral di w. Ou wè? Bon si w gen yon radyo an dirèk pita, rele m sou telefòn sa. Bon nèg yo konnen e mwen t vanyan gason an, m gen boul grenn nan mounda m granmoun. Genlè nèg yo boule tout kay la nèt. Granmoun nèg yo pa boule tout ni. Monchè, mwen m pa ka pa di sa nan gwoup lan, m mèt mouri, m mèt mouri apre. M pa ka pa di sa nan gwoup lan de nèg baz 400 mawozo yo, pase E mache m ap mache la, m pa vle pale bò kot moun, paske ou konnen, anndan nan antouraj nèg baz 400 mawozo yo, ou mèt wè yon ti granmoun sou beki, e toutè yo ye, ou konprann? Monchè, mè yo kidnape a, mè yo kidnape a, avèk pè yo. Monchè, nèg yo fè pè yo koupe men yo menn. Nèg yo fè pè yo koupe men yo. Ah, bagay terib nèt. Bagay, men, m pa nan baz la non, men m konn nan mitan nèg yo. Ou konprann? M konn nan mitan nèg yo. Ou konprann? A di baz 400 mawozo a. Gen inosan ladann tou. Ou gen dwa pa nan menm jan anndan vilaj. Gen moun k ap pase tout bò kot Izo, tout bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di, gen bandi nan Kwadèboukè, se vre, men gen moun ki ka frekante yo, ou konprann? Monchè, bagay terib nèt. Pè koupe men, pil alsiyis. A, monchè, gon dènye gouyad ou men bay. Ah. Ey, e bagay tout moun kanpe ap gade wi. Gade tenten mesye. E bagay tout moun kanpe y ap gade wi. Nèg yo fè bagay sèn piblik konyen. Konprann? Nèg yo fè sèn piblik konyen. E mache m ap mache paske m pa vle pale pou nèg yo pa tande m. Konprann? Monchè, gon dènye mè ki fout yon gouyad. Bagay la genlè tèlman bon pou li, men li genlè te konn nan ti koupe l deja, ou konprann? Li ba yon dènye gouyad, tout moun bat bravo wi. Ah, m ka panse se blag, bagay terib nèt wi.